Kite l konsa, mwen kite l konsa. Tout sa ki pa bon, mwen pran. Pa bezwen, m bezwen. Wi, wè, ou fè m ri a, wi. Mon bagay. Kounye a, w oblije rekòmanse. Wi, eh? Pran ti mòso a, pran ti mòso a. Pran ti mòso a. Sa se gaspiye ti moman byen. Pran ti mòso a, pran ti mòso a, wi, pa gaspiye nèt. Non, m ap pran sa, m ap pran sa atè a. Sa k sou bwat la, sou bwat la. Sa k sou bwat la. Woy, Jesus. Fò m fin gade l kal. Soti, soti la. Soti, soti la. Soti la, soti la, lage pye w. Mwen vin la m achte ti bagay yo byen chè wi, lòt la vin pran ti bonbon an li gaspiye l. Menm èske m ka kite l gaspiye? Ti mandi an byen bèl, li byen anfòm. Se lakay ou yo pa kite l. Kòman? Wi. Sa gen? Non, non, baby, e pa ankò m ap pale. On mandyan ki vin chita kote m nan la. Kontan wè moun sa yo nwizib lè yo nan lari a y ap mande. Ah, m pa, oh, ou frekan, kòman sa si m konnen l nan? M pa konn moun nan. E, wi, ok, wi, tou de blan an vrèman bèl sou fèt jounen an. Men fò pa ta kòmanse l. Sista, n ap pale aprè, tande. Sa w bezwen? Sa w genyen menm? Poukisa w kole nan pwèl mwen konsa tout kote m pase w fò la a? Ou genyen w tounen. Pandan w ap pale a cheri, m ba w sa pou w pase nan bouch ou, e pa anyen. Ou wè m sanble yon moun ki grangou menm jan ansanm avè w? Franchman, m poko ka konprann poukisa se yon manman mizerab a ce point ke m genyen. Poukisa w pa kite sa w ap fè a, hein? Poukisa w pa kite l fè yon lòt bagay? Pa santi w raz nan vye tenten bagay sa w ap fè a? Ou pa santi w raz ladan l? Kounye a la e se fig, kounye a la sa w ap vann nan la menm pa menm ko fè lajan. Kòman w fè manje? Ou gen rezon e ta w ye a. Sa k mete m, kòman sa w di la? E sa w ap vann nan la k mete m kote m ye a la? Kounye a m ap byen viv, ou panse se sa k mete m kote m ye a la? Dat m pa kwaze ansanm avè w. E nèg mwen k fè m ap byen viv kote w wè m ye a la? Kite sa w ap fè a pou w ka byen viv tou. Men mwen k mete w jan w ye a, e li k mete w kote w ye a, e li k leve w, li k grandi w. Li k mete m, li k grandi m. Se mwen menm ki mete pye m deyò, ki mete may mwen deyò ki fè m rive kote m ye an la wi. Si w wè m ka chita la, m gen telefòn nan men m, m abiye byen bèl, m nan gwo inivèsite. Se pa gras avèk fig ou a ou konn ap vann nan non. Sa fè m di w fò w kite sa. Paske fò w santi w wont machè, nan lari a w ap mache konsa. Epi w ap toujou ap chita bò kote m. Ou nèvan. Manje ti bonbon w nan cheri, manje. Ban m di w yon bagay. Wè mwen menm, lè w wè m yon kote, pa mache, pa mache chèche m e sispann rele m pitit ou. Tande sa m di w la? Èske w tande m sa m di w la? Tande, ou tande? Met ti mouchwa nan bouch ou.